Mwen menm, Erol Josué, direktè jeneral Biwo Nasyonal Etnoloji, UNCAN. Nonce apostolique, Monseigneur Eugene Nugent, le doyen du corps diplomatique en Haïti, le représentant du Saint-Père, le pape François. Docteur Pierre Caporal, président de l'Église adventiste du septième jour en Haïti. Mwen se pastè André Muscadin, de l'église Shalom Tabernacle de Gloire. Missionnaire Kessar Mahmood Tahir, président et missionnaire à charge de la communauté islamique Ahmadiyya Haïti. Mwen se Pè Lourdjé Mazil, sekretè konferans evèk katolik yo. Mwen mande tout katolik yo kolabore pou nou lite kont kowonaviris la nan peyi Dayiti. Et en tant que nonce apostolique, je voudrais vous encourager de tout cœur de suivre les consignes des autorités de l'État. M ap mande tout popilasyon pou nou mete tèt nou doubout e pou nou kwape kovid 19 la. Donk mwen kwè ke tout moun tande l, obsève tout sa Leta di pou n fè yo, e nan kolaborasyon sa a, n ap pwoteje tèt nou. Mezanmi, prekosyon pa kapon. Kowonaviris la konsène nou tout. Se pou sa, Ministè Afè Etranjè ak Kilt deside chita pale ak tout responsab relijye yo, vodouyizan, advantis, pannkotis, batis, katolik, elatriye, sansibilize manm nou yo konsènan maladi sa a. Viris la deja rive sou nou. Kounya, fòk nou evite li pwopaje. Toujou swiv enstriksyon otorite sanitè yo. Toujou lave men nou ak savon oubyen dlo ki gen alkòl. Evite gwo rasanbleman. Si n ap touse oubyen estènen, fè l nan koud nou. Evite touche zye, nen ak bouch nou. Si nou respekte konsiy sa yo, pa gen rezon pou nou panike.